Bonjou, kijan n ye? Byenvni sou nouvo chèn sa m kreye. Bon, se yon chèn m kreye paske lè m ap gade sou YouTube, m wè gon pakèt Spanish, gon pakèt frankofòn, anglofòn ki gen chèn k ap pale de antreprenarya, men ou pa janm jwenn yon chèn ayisyen ki pale de sa. Epi jodi a m deside pou m kreye yon chèn pou m ka pale de antreprenarya, tout bagay ki gen rapò pou l wè avèk biznis an liy oubyen biznis fizik. Mwen menm, m ap prezante nou rapidman. Mwen se yon jèn antreprenè k ap viv, sa fè 7 a 8 an o Kanada, epi m gen 24 an. Bon, m kreye chèn sa, jan m di nou, pou m ka pataje avè nou, pataje vlog, epi pataje konesans mwen an biznis avè nou. M panse ke kominote ayisyen an bezwen sa, e m ap swete ke pou n apiye m anpil pou nou anrejistre sou chèn nan, paske sa ap ede nou. Se yon pa pou yon premye moun fè, pou vin gen lòt ki swiv li tou. E m ta renmen gen yon pakèt lòt jèn ki swiv mwen oubyen lòt antreprenè ki swiv mwen, paske gen yon pakèt antreprenè ayisyen tou, m konnen yon pakèt o Kanada, men yo pa janm panse pou yo fè yon chèn, pi ale. Ou konn mantalite ayisyen an, kijan l ye. Bon, ayisyen nou ye, nou tout nou konn kijan nou menm ayisyen n ye. Bon, nou p ap rive pi lwen ke sa. Bon, nan videyo sa, sa m pral moutre nou, m pral moutre nou kijan nou ka kòmanse yon ti biznis, yon ti biznis, menm a 10 dola, jan mwen di nou an, menm a 10 dola, nou ka kòmanse yon ti biznis. M gentan konnen gon pakèt moun k ap panse, k ap di, wè, sa pa posib, sa pa posib. Men, se vre, sa posib. Depi w gen mantalite antreprenè, wi, sa posib. Konnen, fò w konnen ke yon biznis toujou kòmanse piti, e l ap moute, l ap moute, l ap moute. Men m gentan konnen nou p ap janm al kòmanse a 10 dola, men sa se posib pou n kòmanse a 10 dola. E m pral moutre nou. Bon, sa n ap fè, nou pral sou Google. M gentan gen paj lan la menm. Nou pral sou Google, n ap make AliExpress. AliExpress se yon paj tankou menm jan Amazon, m pa konn si nou konnen, e menm ke gen anpil moun ki konnen, petèt nou pa konn kijan vrèman pou nou itilize l. Se yon paj li menm ki prèske menm jan Amazon, men paj sa li menm tout pwodui li vann yo, pwodui sa yo soti an Chin. Bon, m konnen mantalite ayisyen an, nou toujou ap kritike, nou toujou ap bay, pa kritike nou pral di pwodui yo se yon pakèt pwodui, jan moun yo di an Chin tòk, non. W ap jwenn bon pwodui ladan l tou, bon pwodui ou ka vann, ou ka achte ba pri, ou revann. Li menm tou ou ka achte an yon gwo kantite, epi ou ka achte an detay tou, menm jan. Men Amazon, pa egzanp, m pral sou Amazon pou m moutre nou. Amazon, lè w achte sou Amazon, bagay yo, wi, li pi bon kalite, se vre, tout bagay orijinal, men sou Amazon, bagay yo, yo pi chè. Yo pi chè, ou pa ka itilize Amazon pou fè komès, konprann? W ap itilize Amazon pou achte bagay pèsonèl ou. Ok, m panse ke nou konprann diferans ant Amazon e AliExpress. AliExpress ou ka itilize l pou revann. Ann sot sou Amazon. Bon, lè n ap gade sou AliExpress, plen, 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 plen pwodui ke nou ka achte pou nou revann. Menm ke n ap viv, pa egzanp, si n ap viv Ozetazini, o Kanada, an Frans, oubyen menm Ayiti si n ap viv tou, nou ka fè yon moun ke nou gen Ozetazini, Kanada, an Frans achte l pou nou, epi pou l revoye l. Pwodui yo vrèman, vrèman ba pri. Bon, premye sa n ap fè, fò nou panse ki pwodui nou ta renmen vann, ki pwodui nou panse ki k ap ka vann tou. Pa egzanp, mwen menm plis renmen bagay bijou, mont, chèn, goumèt, bagay sa yo, epi m konnen si w se yon fanm tou w ap gad videyo an tou, m gentan konnen fanm yo renmen bagay makiyaj. Menm si w tou ou se yon gason tou, ou ka vann bagay makiyaj pou fanm yo, paske medam yo achte anpil, ou ka achte makiyaj pou revann yo. Bon, nou pral ekri mont. Pa egzanp, mont pou gason, si n ale, mwen m achte mont, m sonje yon jou m achte yon mont ki te koute apeprè 5 dola. M kwè, wi, 5 dola mont lan koute, epi livrezon an te koute m aprè 3 dola, 4 dola, sa vle di aprè 10 a 9 dola m te achte 3. E chak grenn mont yo, m vann yo a 75 dola. Lè w ap gade, gade mont pou wè mont sa yo, se bon mont a 28 dola. M pral moutre nou, gen lòt mont ki pi ba pri toujou ke n ka jwenn. Ok, m pral fè yon, mwen chèche pa kòmand. Bon, jan n ap wè an, pa egzanp, mont sa la, li menm, li a 2 dola konbyen? Sa a 18 dola. Mont sa lè w ap gade li a 4 dola. Livrezon se Kanada, si n vle nou ka mete yon pakèt lòt peyi ankò. Wè, anpil peyi ou ka chwazi. Pa egzanp, livrezon an, si w klike, livrezon an, dabitid livrezon se 2 dola, 1 dola ou 3 dola. M kwè gon livrezon w ka fè ki rele e-packet, l ap vin ou lan 25 jou. Se 1 dola 25 oubyen 2 dola, 3 dola maksimòm. Sa vle di, imajine w gad mont sa, mont sa ka vin ou, ka vin ou apeprè yon 6 dola, 7 dola. Si w ka achte 3, 4, ou ka achte 5, epi pou revann, gen yon pakèt mont tou, ou ka jwenn achte, pa egzanp, mont sa yo se yon pakèt bèl ti mont klas yo ye. Ou ka jwenn konsa tou, gen lòt modèl mont w ap jwenn. Men, paj sa gen dè milyon e dè milyon de pwodui. Ou dwe pran tan w pou w ap chèche pwodui w bezwen an. W ap jwenn yon pakèt pwodui ladan l. Jan m di nou an, menm ke w ap viv Ayiti, ou ka fè l tou. Jis kalkile pou w wè ki pwodui ki bon, chèche l sou paj la epi voye lyen an ba yon moun ou gen k ap viv o Kanada, Ozetazini. Fè l achte l pou ou epi l voye l pou ou bon. Apre sa, ou menm, w ap regle pou w wè konbyen kòb ou dwe vann li pou w ka fè yon benefis sou li. Wè, m kwè mont sa se yon mont fanm. Wè, bon, lè w ap gad ti mont sa, yon ti mont klasik li ye. Si w al nan bagay, menm bagay, yon pakèt bagay w ap jwenn tou. Bon, jan m di nou an, se nou menm ki pou chache paske gen yon pil, yon pil, yon pil pwodui ladan l. W ap jwenn. Tankou lè w ap gade sa yo, se pwodui pou fanm yo. Bagay makiyaj, yo pa menm vann chè, 3 dola. M pa konn bagay sa yo, men 3 dola, w ap jwenn la 3 dola. W ap jwenn anpil ba pri, ann ale. Wè. Gade 2 dola, 1 dola, 3 dola. Epi bagay makiyaj sa yo, 2 dola konbyen, tout sa yo. Bon, sa depan de nou menm, jan m di nou an. M pral montre nou yon mont ki koute m. Pa egzanp, mont sa, li koute m apeprè 25 dola. Wè, apeprè 25 dola. E m kwè m gen mont sa, nenpòt, sa fè nenpòt 6 a 8 mwa, e m mete l souvan. Li pa janm wouye, li pa janm gen anyen, li toujou rete avèk koulè lò sa w wè li gen, li toujou rete l. Li pa janm bay, se yon bon mont. Se yon mont ou ka achte pou 25 a 30 dola, epi ou revann li nenpòt pou 150, 4 oubyen 180 dola, menm 200 dola ou ka vann li paske se yon bon mont li ye. Wè. Jan m di nou an. Bon, m panse ke se teknik sa m te anvi moutre nou. Nou ka antre sou web lan. Fò nou menm nou degaje nou tou, nou menm Ayisyen, se pa jis rete pale de politik, pale de foutbòl. Fò nou leve pye nou tou pou n antre, paske sa m ap moutre nou la, nou ka panse se yon jwèt, nou ka panse se blablabla m ap pale, men an reyalite, se yon bagay, yon efè ki vrè li ye. M kòmanse lan biznis, m kòmanse pa sa. Avan m kòmanse, m te kòmanse biznis prè m lan, m te kòmanse ap fè sa deja. M ap vann, achte pwodui, vann avèk zanmi lan travay, bagay sa yo. M konn bay vann, m konn bay sè m lan vann zanmi l pou mwen, m bay zanmi m vann zanmi pou mwen. Menm zanmi m tou, m konn vann tou. M konn yo renmen bèl mont, bagay sa yo, m achte. Epi gen lòt pwodui tou, m konn achte pwodui bagay mache, pakèt bagay. W ap jwenn tout pwodui nèt sou web lan. Jan m di w lan tou, kalkile, eseye, epi w ap wè rezilta w ap gen an. Bon, m ta swete w abòne w a chèn sa, paske nan chèn sa n ap fè anpil, anpil videyo. Si ou menm tou ou vle m fè yon videyo an patikilye pou ou, ou ta renmen m fè yon videyo, jis mande l. Men pa bliye abòne a chèn sa, se yon chèn ayisyen. M ta swete nou, bon, nou konnen Ayisyen nou menm nou djòlè, nou renmen fò n apiye kominote nou an. Bon, abòne nou, pa bliye abòne nou. E n ap wè lan yon lòt videyo. Tchaw!